Alò, jodi a, nou kontan pou nou ansanm avè w yon fwa ankò pou nou kontinye etid lan e pou nou mete fen avèk pwomès Bondye ke nou t ap pale a. Ebyen, nou konnen Bondye ki te fè pwomès, ki di l ap voye yon moun, e moun sa a, se li menm k ap gen pouvwa pou kraze tèt Satan. Ebyen, Jezikri vini, li resisite. E se nan li menm ki genyen pouvwa pou kraze tèt Satan, e se nan li menm tou pou eritye wayòm syèl la. Ebyen, kounye a la, kesyon ki enpòtan, kòman pou w sove? Ebyen, se di priyè sa avèk tout kè w, ou di, Jezi, Pen de vi, m aksepte w kòm Sovè e Mèt mwen, e m vle swiv ou. Mete chanjman nan lavi m, e m ap swiv ou, e m ap viv pou ou. Si w di sa avèk tout kè w, ou fè sa vre, ebyen, ou s on moun ki sove. Ebyen, nou sanse fini avèk etid pwomès Bondye a. Rete konekte ansanm avè nou, nou gen plis etid k ap vini. Ebyen.